Nèg la ap koze avè w. Ou wè ti kesyon sa a, yo p ap pa poze w li. Like, ki tip de nèg ou renmen, ki tip de gason ou renmen, ki tip de nèg kòmsi ki fè w plezi, bagay sa yo. Epi, sister ou menm ou, e mòd nou sa. Romantik, atansyone, ki sesi, ki sela, ou tonbe rakonte l. Ou ba l deskripsyon an de A a Z de nèg ou bezwen an. Dracula menm ki te vini, papa vanpi a ki te fini pou l te vin souse san w, ki potko gen estrateji pou ou, epi l transfòme. Agranman an transfòme, li tounen egzakteman sa w dekri a, pandansetan se pa li menm sa. Sister, sa w ap rakonte a? Sa w bezwen konn ki tip de nèg m renmen vakabon? Bagay konsa pa gade w vakabon. W ap prezante tèt ou jan w ye a, si w se tip de nèg la m ap konnen. Pa vre sister? Ou pa gen pou rakonte vakabon ki tip de nèg ou renmen. Vakabon m pa gen pou m di w ki tip de nèg m renmen. W ap just la, w ap vin jan w ye a, epi m ap swiv ou pou m wè si w se tip de nèg la. Sa k pase? Kisa m pral rakonte a? Kounye a papa vanpi a vini, li tou vin a plan l nan tèt li. Kounye a la, ou gade, e kòmsi se yon timoun ki pral konpoze epi w ba l egzamen an. Ou pa ka evalye timoun sa ankò, paske w gentan ba l egzamen an, l annik vin kopye, epi l fè 10. Se sa k fè anpil dèfwa, nou toujou ap di, a, se yon bagay li te vin pran pou l ale. Ki pa vre toutan. Se jis ke moun nan potko janm montre w vrè li menm, li potko janm montre w kiyès li ye. Ou dekri l tip de moun ou bezwen an. Se just yon aktè ki t ap jwe yon movie pou ou. Ok, li te just t ap jwe yon wòl. Kounye an, ok, at the end of the day, tout bagay fini. Ok, li oblije vin montre w vrè moun li ye kounye an. Vagabon, sa w bezwen konn ki tip de nèg m renmen. W ap ret la, m ap gade w, m ap swiv ou. Si w se tip de nèg la w ap rete. Si w pa tip de nèg la, ou prale vagabon. Sa w bezwen konn nan tip de nèg m renmen. Sa w bezwen konnen? Ou pa bezwen konn bagay konsa. Tip de nèg m renmen pa gade w.